Baby. Ou wè pou ou menm, m prè pou m fè tout sakrifis. E kèlkeswa moun ki prè pou l detwi lanmou ke m gen pou ou a, bon, se sèl Bondye ki konnen. Mwen menm tou bebe, mwen prè pou m fè tout sakrifis pou ou. E m prè pou m rantre menm kote m pa ta sipoze antre pou relasyon nou dire. Tout kote n pase, S-Deja Officiel k ap mennen. Sou Facebook, Instagram, TikTok, Staff des Jeunes Officiel. Se la n ap jwenn bèl seri k ap dewoule sou chanèl la. Tout kote n pase, S-Deja Officiel k ap mennen. Sou Facebook, Instagram, TikTok. La m te ka ofri manzè se marye ansanm avè l pou m demontre lanmou ke m gen pou li menm. Finalman vre, depi manzè demontre ke li renmen w tout bon menm, e ou santi ou ka fè vi w avè l menm, jis marye men nou soti nan selibatè. Ya, ou konnen se sa. Se te yon ti patnè ki gen yon ti dam ke li renmen ansanm avè l. Lanmou lakay de mesye dam sa yo vin ap grandi. Tout kote w pase se yo menm. Yon jou, zanmi an deside pou l fè rankont ansanm avèk ti patnè a. Men ti patnè a menm ki gen yon ti dam ke li prezante zanmi an li. Depi lè ke li prezante zanmi an, relasyon an vin pa ka mache akoz zanmi an pa gen lòt moun ke l renmen se ti dam nan. Èske nou pral imajine kòman relasyon sa pral mache? Akoz ti patnè a fè zanmi an konfyans anpil, la rive al prezante l li, se konsa sa vin pase. An nou imajine nou, ann fè tèt nou travay, èske nou ka fè zanmi nou konfyans? Jiskaprezan, mwen pa konn. Ann swiv ansanm avè m kijan istwa sa pral dewoule. Akoz zanmi a rive trayi ti patnè a. Pouki? Pou ti dam nan. An nou swiv ansanm avè m kòman sa pral dewoule. Mon amour. Baby. Ou wè pou ou menm, m prè pou m fè tout sakrifis. E kèlkeswa moun ki prè pou l detwi lanmou ke m gen pou ou a, bon, se sèl Bondye ki konnen. Mwen menm tou bebe, mwen prè pou m fè tout sakrifis pou ou. E m prè pou m rantre menm kote m pa ta sipoze antre pou relasyon nou dire. Paske m konsidere ou se chwa m. Poukisa w pa menm dat la? M gen dwa pa vle. Paske ou menm se yon fi, mwen menm se yon gason. Poukisa ou ko chwazi ou pa renmen m? Paske m renmen w anpil. Se vre? Wi. Mwen pa vle non. Men bon, mwen pa t pase la pou tout bagay sa yo non. Ebyen pa gen pwoblèm. Byen konte mal kalkile. Ok, mèsi. Bon, m pap dekouraje non, paske mwen te kwè yon jou blak la ap vin sou mwen kanmenm. M pap dekouraje non. Yo toujou di fòk gen kè ki brize pou pi bèl istwa ka kreye. Men yo pa janm di nou si lanmou se volim, kè a ka toujou pran frap sou frap. Depi l pa sispann bat, lanmou ap toujou jwenn plas pou l trase kata. Daprè sondaj, yo fè konnen lanmou fè plis byen ke mal. Poutan, gen moun ki sèmante yo p ap fè gran vwayaj la san yo pa konn gou lanmou. Lespri m tou ante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye, mwen damou. Jan m te ka di w la, m te ka ofri manzè se marye ansanm avè l pou m demontre lanmou ke m gen pou li menm. Finalman vre, depi manzè demontre ke li renmen w tout bon menm, e ou santi ou ka fè vi w avè l menm, jis marye men nou soti nan selibatè. Ya, ou konnen se sa pou m fè men yo. Pléiade Records. Yo toujou di. Oh chéri, mèsi mon. Li vrèman bèl wi. Babe, ou wè m mete sa nan kou w, li reprezante mwen menm. Lanmou m gen nan kè m pou ou. Wow, papi li vrèman bèl, mèsi bokou. Ann chita pou n pale non. Egziste, m santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras.